Aktyalite foutbòl, mèkredi 4 fevriye 2026. Guardiola pa sispann itilize iwoni kòm repons kont kritik sou Manchester City. Alavèy demi final retou Lig Cup kont Newcastle, Pep Guardiola pa t sèlman pale foutbòl nan konferans pou laprès la, antrenè katalan an chwazi zam li pi byen metrize a, ki se iwoni. Fas a kritik ki toujou mare siksè Manchester City avèk lajan, Guardiola bay yon chif klè. Manchester City se sèlman setyèm klèb ki depanse plis nan Premier League la sou 5 dènye ane yo. Yon plas li fè kòmsi li regrèt. Mwen yon ti jan tris e kontrarye. Mwen ta renmen nou premye. Li di sa ak yon ti souri avan li pouse lojik la ale pi lwen. Si se lajan ki fè ekip genyen, lè sa a 6 ekip ki devan Manchester City yo ta dwe genyen Premier League la, Lig dè Chanpyon avèk FA Cup la. Yon diskou byen kalkile ki vize kraze naratif ki toujou kont Manchester City yo, menm si klèb la te depanse prèske 95 milyon ewo pandan mèkato ivènal sa a pou achte Marc Guéhi avèk Antoine Semenyo, Guardiola ensiste, se reyalite a ki konte, men pa opinyon yo. Ann Arabi Saoudit, tansyon an kontinye ap monte, e non moun ki nan sant kesyon sa a se Cristiano Ronaldo. Star pòtigè a pa kache fristrasyon li ankò. Transfè Karim Benzema a nan Al Hilal, ansanm avèk lòt ranfò CR7 fè santi Al Nassr pa trete menm jan avèk lòt klèb yo. Pandan rival li yo ap ranfòse ekip yo, Al Nassr sèlman siyen yon jèn Irakyen ki rele Abdul Karim. Ronaldo menm deklare Al Nassr pa gen pouvwa politik Al Hilal genyen an. Men règ chanpyona a pèmèt envestisman prive e lig la raple ke Al Nassr deja depanse plis pase 100 milyon ewo sezon sa a. Pwen ki pi cho a, Ronaldo te refize jwe dènye match nan chanpyona a, men avèk salè 550 000 ewo chak jou, jès sa a pa t pase inapèsi ditou. Avèk 18 mwa ki rete sou kontra li, avèk yon kloz liberatwa 50 milyon ewo, posiblite pou li kite Arabi Saoudit vin trè serye. A prèske 41 lane, Cristiano Ronaldo, li menm ki te mete limyè sou pwojè foutbòl saoudyen an, vin mete gwo dout sou kontinite li nan chanpyona a. Bò kote Lionel Messi, a prèske 39 lane, kontinye ap defye tan an. Avèk Inter Miami, li sot fè yon sezon ekstraòdinè kote li make 29 gòl, delivre 19 pas desizif nan sèlman 28 match nan MLS la. Pandan Ajanten an ap veye Koup di Mond li k ap vini la, men avni li kontinye ap fè anpil moun pale. Ann Arabi Saoudit, yo te fè yon òf ekstraòdinè, Messi di non, men gen yon lòt pwojè ki pa baze sou lajan, men sou emosyon, ki se Newell's Old Boys. Vis prezidan klèb Rosario a konfime objektif la klè, se fè Messi jwe pou Newell's Old Boys nan premye pati sezon 2027 la. Yon pwojè global ak enplikasyon vil la, rejyon an ak foutbòl ajanten an. Enfrastrikti, anbisyon espòtif, tout ap prepare. Finansyèman, li difisil pou konpare salè l ap touche nan Inter Miami, ki sou kontra jiskan 2028, men Messi toujou di li vle jwe pou klèb li te sipòte depi lè l te timoun nan. Lanmou ka pran desizyon ke lajan pa ka achte. Aprè kèk èdtan sèlman, Jean-Philippe Mateta soti nan yon rèv pou l te yon Milanè pou l tonbe nan yon reyalite ki di pou li. Titilè endiskitab nan Crystal Palace te chwazi Milan pou ogmante chans li ak ekip Lafrans lan nan Koup di Mond 2026 la, men egzamen medikal yo revele pwoblèm li genyen nan jenou e transfè a malerezman anile. Pi mal toujou, Crystal Palace te gentan achte 2 atakan pou ranplase l. Mateta kounye a devan yon chwa ki vrèman di pou li, swa li chwazi fè operasyon epi li pèdi Koup di Mond lan, oubyen li jwe avèk doulè a san garanti ke li pral jwe vrèman. Daprè Sky Sports, moral misye desann nèt, li sispann swiv klèb la sou rezo sosyal yo, e se pa sèlman yon transfè li pèdi, men se yon chemen karyè ki parèt an danje. Cristian Romero, kapitèn Tottenham nan trè an kòlè kont ekip li. Sou rezo sosyal yo, kapitèn Tottenham nan kritike dirèkteman jesyon klèb la pandan mèkato ivènal sa a. Kont Manchester City, te gen sèlman 11 jwè ki disponib. Pou Romero, se yon wont. Blesi avèk vant Johnson nan fè sitiyasyon an vin pi grav toujou. Direksyon an pale de pwojè alontèm, men Romero li menm, ki pwolonje kontra li jiskan 2029, pa konvenki ditou. Tansyon an kontinye ap monte, men fwa sa a, se piblikman. Nan Real Madrid, yon non k ap fè aktyalite ki se Vitinha, milye teren Paris Saint-Germain an ki se priyorite Real Madrid pou ete k ap vini la. Daprè Cadena SER, gen yon akò prive ki pèmèt jwè a kite PSG si li vle. Men tout bagay depann de jwè a, se Vitinha li menm ki dwe fè premye pa a. Lè sa a, Real Madrid kapab lanse operasyon an, ki ka koute anviwon 100 milyon ewo. Prezidan FIFA Gianni Infantino leve vwa li kont apèl pou ta bòykote Koup di Mond 2026 la, ki gen rapò avèk tansyon politik nan peyi Tonton Sam. Pou prezidan FIFA a, bòykòt sèlman pote plis rayisman. Li mande poukisa se foutbòl pandan komès yo ap kontinye. Li menm defann desizyon pou bay pri lapè FIFA a. Li di objektivman ke prezidan an te merite l, yon pozisyon ki divize sitou ak enkyetid sou sekirite ak imigrasyon nan peyi Etazini.